Soti kote ou ye a, jou Senyè a pa lwen. Nou gen tèks deba se Jorèl chapit 2 le vèsè 11. Yè swa nou te fè yon etalaj kote nou t ap moutre anfas Izrayèl e kòman Bondye te prezante. Nou pa t ap swiv yè? Kòman Bondye te prezante devan Izrayèl. Nou te di ke lè Bondye bezwen sove yon moun, Bondye ka parèt nenpòt fason pou l sove moun sa. E lè Bondye bezwen fè gras avèk yon moun, moun nan tonbe nan rebèl, Bondye gen tout estrateji pou l itilize pou l jwenn moun sa. Se poutèt sa, yon moun ki nan pwogram Bondye, k ap kouri pou Bondye, se yon moun, si m te nan plas ou, menm moto m pa t ap monte. Amèn. E si m te nan plas ou, menm yon bagay m te bezwen ba lavil la, mwen t ap peye yon moun al pran l pou mwen. Paske si Letènèl bezwen w pou w fè yon levanjil reyèl, e se le moman w ap fè rebèl, Letènèl ka foure de pye w anba yon kamyonèt pou w vin sèvi l. Se poutèt sa mwen menm, bagay dezobeyi Letènèl sa, se yon bagay m pè. Dezobeyisans, se bagay m pè anpil. Bagay m pè, la désobéissance. E pito pèsonn sou latè pa te ni dyab, ni malfektè, ni ongan, ni masonlòj, men l pè la désobéissance. Paske yè swa m te di, yon moun ki dezobeyi, se yon moun k ap mennen yon vi echèk sou echèk. M te di ankò, yon moun k ap dezobeyi, se yon moun, si l te a 20 pousan gras, chak sa l fè Bondye, li dezobeyi, li redui an gras. M te di, yon moun k ap dezobeyi pa ka miltipliye an gras, li dwe mwens. Paske lè w dezobeyi, li pa nan avantaj ou. E m te di yon moun ki dezobeyi, destine l ap kraze. Se avni l l ap antre nan tenèb. E depi w ap dezobeyi laprezans de Dye, se vi w w ap ofri a dyab. Sa m di la, depi w ap dezobeyi Bondye kisa? Se vi w w ap ofri a dyab. Paske lè w obeyi, ou pote vi w a Letènèl, lè w dezobeyi, ou pote vi w a dyab. Di avè m, vi m a Letènèl. Ah, m pa tande w. Di vi m a Letènèl. Di vi m a Letènèl. Di vi m a Letènèl. Ah, m ta renmen tande legliz la wi. Di vi m a Letènèl. Di tout lavi m a Letènèl. Oh, di tout lavi m a Letènèl. Kisa m di la, mes bien-aimés? Lè w chita nan obeyisans, ou ofri vi w a kiyès? A Letènèl. Lè w chita nan dezobeyisans, ou ofri vi w a kiyès? Avèk dyab. Ou wè sa m di la? Ban mwen tounen di l, petèt m pa konn kiyès m ap atire ladan l. Mwen di l lè w chita nan obeyisans, ou ofri. Nou te di, nou te bay plizyè bagay yè swa, men nou p ap tounen nan sa yo an antre pwofondè. Le retour de Jésus, mes bien-aimés, mwen te di sa yè swa, se pa yon fab, men se yon reyalite, le retour de Jésus. Jezi te vin sou latè pou l te vin sove limanite. Tande byen. Dan Lansyen Testaman, lè lòm te peche, yo te ofri a Dye, premyeman, te gen yon sakrifikatè ki te disponib pou ofri ofrann oubyen vi moun sa a a Letènèl. Men malgre sa, ti mouton yo te konn touye dan Lansyen Testaman pa t ka efase peche lòm nan. Paske lè lòm tonbe nan lepeche, se pa yon jwèt afè ye, se pa yon jwèt afè sa ye, men se yon grav pwoblèm lè lòm nan tonbe dan lepeche. Yo di dan lekòmansman, Bondye kreye lòm. Lè Bondye fin kreye latè, de la kreyasyon, li konnen li mete bèt sou latè, li met tout sa latè te bezwen, epi l konnen l pral kreye lòm, ki sa l fè? Li pwodui sou latè tou sa lòm ap gen bezwen. Malgre Bondye mete sou latè tou sa lòm ap gen bezwen. Bondye fè chwal, chwal rete chwal. Bondye fè bèf, bèf rete bèf. Bondye fè kabrit, kabrit ret kabrit. De nos jours, lòm pa vle rete lòm. Epi pou lòm te padone, Bondye pa satisfè de sa sakrifikatè yo te konn ofri. Epi lè l chita avèk mesye yo nan twòn nan, li di, Mesye, piske lòm se mwen ki kreye lòm, lòm soti nan volonte m, m bezwen vin pran lòm, ki mwayen m ka itilize? Kiyès m ka jwenn pami nou ki pou vin sove lòm pou mwen? Yo di menm lèzanj pa ka reponn a kesyon sa a. Lèzakanj, lè cheriben, lè serafen pa ka reponn a kisa? A kesyon sa a. Yo di Fis la pran lapawòl, li di, Papa, ou mèt voye m vin chèche lòm. Menm si m konnen nan vin chèche lòm nan, m ap kriye, m ap soufri, m ap imilye, men se obligasyon pou m vin chèche lòm. Epi Bondye di, Èske w gen zantray pou vin chèche lòm wi? Jezi di, Wi, Papa, m asepte soufrans yo kòmsi li te, li p ap dire lontan. Mesye, poukisa Satan, tande kòmansman li te rele anj de limyè, li kite Bondye, Bondye pa kriye pou sa. Kon lòm kite la prezans de Dye, Bondye nan pwoblèm. Oh, sa k fè sa? Paske lòm kreye a imaj Bondye. Si wi papa. Anj de limyè se youn nan zanj ki te konn pale, Bondye te konn itilize souvan. Li te pote glwa Bondye. Nan Ezekyèl 28 vèsè 13, li rejte la prezans de Dye, li fè ògèy. Bondye vide latè, Bondye chache l. Enben, malgre Bondye vide latè, sa pa fè Bondye mal. Epi kon lòm dezobeyi, yo di Bondye chita, Bondye an boulvès. Bondye tèlman an boulvès, sa fè sa? Paske lòm nan te kreye a nati Bondye. Se poutèt sa, lè w kreye, ou kreye avèk imaj Bondye. M ap vin chache lòm. Epi rapidman pou n rache istwa a, byen ke w konnen l deja, Jezi pase pa vant Mari. Mari se fiyanse de Jozèf. Tande byen, poukisa pou Jezi desann, li desann nan vant Mari? Mari te fiyanse de Jozèf. Poukisa Jezi pa t desann nan nenpòt vant? Jezi te deja sen deja. Li pa t ka desann nan nenpòt vant. Oh, m ap pale wi legliz la. Sa m di la legliz la, Jezi te deja sen. Li pa t ka desann nan nenpòt vant. Valè bèl fanm ki te gen nan epòk la, Mari sèlman ki te bèl. Epi Jezi pa desann nan vant Mari, paske Mari bèl fanm. Soulinye pou mwen. Jezi pa desann nan vant Mari paske Mari te bèl fanm. Jezi desann nan vant Mari se paske te gen lakrent de Dye. Amèn. Lè gen lakrent de Dye ou ka rive lwen. Lè gen lakrent de Dye, kote w pa t manman w pa t chita, ou ka chita la. Lè gen lakrent de Dye, avyon manman w pa t moute, ou ka moute l. Paske lakrent mennen moun lwen. Tekstyèlman, Jezi vini. Jezi vini pou l sove lòm. Malgre Jezi vini pou sove lòm, Satan ap kontinye travay pou lòm pa sove. Premye mouvman Satan fè pou lòm nan, pou misyon pa akonpli. Jezi nan vant Mari. Pandan Jezi fèt nan pak bèt, etwal la file. Wa Ewòd, monn envizib gentan kominike l, gon wa ki fèt. Mesi ka fè a. E menm laprezans de Dye di, mesye, pa tounen! Pa tounen al jwenn Ewòd. Fè yon lòt wout, paske Ewòd ap touye nou. Ou tande? Lè Ewòd wè nèg yo pa tounen, li pase lòd pou yo touye tout premye ne yo. Sa vle di, Jezi ta sipoze mouri. Jezi ta sipoze mouri avan misyon an. Men m ap di w lè w nan pwogram Bondye gen lanmò pa ka pran. Jezi ta sipoze mouri. Jezi ta sipoze gentan fini depi a la nesans. Men se Satan, se Satan atake Jezi depi nan nesans. Pou mwen avè w pa chita la. Men pa bliye, lè se mèt pwogram nan t konn pwogram li, anyen pa ka devye l. Yo di Jezi, Satan fè plan depi a la nesans. Epi lè gade, yo touye tout premye ne yo, Jezi pa mouri. Bondye di a Mari, a Jozèf, pran ti nonm nan, pase avè l, al yon lòt peyi avè l. Sa vle di, yo di yo pase a lotrebò a Jezi. Malgre sa, mond envizib ap travay pi rèd. Malgre sa, wayòm Dye an boulvès. L ap di non, nèg sa pa ka fèt nan figi nou an la. Pa bliye, li te anlè a li menm. Li wè malgre peche l pa padone. Ou menm malgre w fin fè yon voksal la, w al devan Bondye, Bondye padone w, Satan vekse pou sa. Satan pa ka konprann sa. Satan di, mesye, mwen ki te anlè a, lajounen kou lannwit, m ap bay nèg sa glwa, menm peche l pa padone m, on vye nèg de tou zòrèy, on nèg de plim je, on nèg on bwa nen, parèt, li konfese l padone. Satan di, ebyen, mwen menm m ap travay. Pa bliye, dans le commencement, premye moun ki fè lòm pèdi la prezans de Dieu, Satan. Malgre fè lòm pèdi la prezans de Dieu, nan nesans Jezi li vin atake pi rèd. Epi lè Jezi parèt, Jezi prezante. Epi premye kote Àn pwofetize la venue de Jésus. Si m gon òm de Dye ki te prezante m pou l te di, mwen menm, m pase, etanke wen, m ba jèn sa pase tou. Gon pasasyon. Èske legliz ap tande? Gon pasasyon. Sa vle di, menm yon nèg k ap dirije la, fò l te gon men ansyen ki poze sou tèt li. Ansyen pa vle di nèg ki gen 50 an sou chèk Ayiti nan anyen. Ansyen sa pral depan de matirite w nan Bondye. Amèn legliz la. Ou ka gen 2 mwa gen Bondye an kantite. Ou ka gen 3 mwa gen Bondye an kantite. Ou ka gen 4 mwa ou gen Bondye an kantite. Ansyen pa vle di nèg pa itil. Amèn. Nèg ki chita e fo legliz. Ansyen pa vle di bab blanch, nèg ki manke dan. E pa sa Bib la di. Ansyen vle di nèg ki te la avan, nèg ki te dans la crainte, nèg ki te dans la sainteté, nèg ki te nan onèt, nèg ki te dans la sanctification. Amèn legliz la. Nèg ki te dans la sainteté. Amèn legliz la. Ansyen pa vle di nèg k ap pran pòs pastè, met men nan pòch san itil. Amèn. Ansyen pa vle di nèg ki sou chè depi l sou chè l pa priye. Ansyen pa vle di depi l sou chè l pa kant, li pa chante kantik. Ansyen pa vle di depi l se madan pastè li ka fè sa l vle. Sa se radòt dèdòt. E pa sa k ansyen an. Ansyen vle di m pase se pou m ba w lòt pase. Hey! Amèn, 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 amèn. Ansyen vle di m te la, m prale, se pou m ba w jèn mikwo a. Ansyen vle di mwen te la, m wè jèn sa ka lapriyè, se pou m konsakre l kòm entèsesè, pou m di w se entèsesè legliz la. E pa nèg k ap bare moun ki ansyen. Depi w ap bare moun, ou pa ansyen. Yo di premye nèg, Àn, antanke pwofetès dan Lansyen Testaman, li pwofetize la venue de Jésus. Epi Simeyon, amèn, amèn, kouta kiyata kaba. Simeyon kanpe, epi leve pèsonaj la. Li di, Papa, m ka al atò, moun k ap vin sove limanite a, m wè l. Amèn legliz la. On nèg ki kanpe sou chè a la, je l kòmanse pa wè, li dwe kòmanse on moun anndan ki apè pou l plase l. Lè l, amèn, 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 amèn. Hey! Yes! Amèn, amèn, amèn. E pa nèg k ap pran pitit li tou pechadò pou l mete l kòm pastè. E pa nèg k ap pran pitit li tou frekan pou l mete l kòm lidè. Frekan pa ka lidè. Pechadò pa ka pastè. Vòlè pa ka lidè. Asasen mètdam pa ka lidè. Nèg k ap lidè a, se yon nèg ki onèt. Nèg k ap lidè a, se yon nèg ki respekte. Nèg k ap lidè a, se nèg ki gen yon sèl fanm. Nèg k ap lidè a, se woy chete kataba. Nèg k ap lidè a, se yon nèg ki gen apèl Bondye. E pa teyoloji k fè w lidè. Apèl la sot nan Bondye. Amèn. Amèn legliz la. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye. avèk fanm nan, l ap voye l al lekòl, malgre l pa konvèti, l ap voye l nan teyoloji, malgre l pa konvèti, lè l pral mouri, pou l bay kle legliz la, sa se radòt. Se poutèt sa Bondye pale avèk sèvitè sa a, amèn wi, Samyèl, ki te timoun yo ap fè dezòd nan tanp lan, li di, gade m ap di w bagay, ou kòmanse ale, ou kite timoun yo ap fè dezòd, mwen menm Letènèl, m pral kòmanse touye yo, m pral kòmanse pete pou kase tèt yo. Amèn legliz la, nèg k ap vin nan plase a, fò l mache dans la crainte de Dieu. Ansyen pa vle di, piske m se ansyen, m vin la m p ap lapriyè, m p ap jene. Ansyen m vin la m pa gen jou de jèn mwen. Piske mwen te gentan pastè, sèl jou dimanch m ka vin legliz la de men nan pòch. M pa gen vi de konsekrasyon. Sa w ap bay moun yo? On manje k file menm kochon pè l wi. Sa pa vle di se kote m evanjelis la pou m pa jene non frè m. Okontrè chak jou m nan jèn. Chak jou m nan lapriyè. Chak jou m ap jene. M konn pran jenou m de, m kòmanse li bib de 8 è diswa. De 8 è diswa m sou jenou m ap li bib. Lè m fin li bib apati de 1 è, m ap pran jenou m de 1 è pou 6 è di maten. M ta kouche, m menm mete sou mwen m al nan jèn. Pa gen jwèt nan sa non. Se pa paske depi w pastè w fin gen pèp devan w e ou gentan bliye konsekrasyon. E pa al aprann teyoloji non. Ki fo pastè? Pastè a sot depi anwo frè m. E tout nèg ki vin dirije yon pèp san apèl, son, m te kapab di w sa, se yon grimas, son tenten n ap li ye wi. Paske nèg san apèl pa dirije pèp. Fò gen apèl pou dirije le pèp de Dieu. Gade dan le kòmansman, tout nèg ki dirije pèp se nèg ki te gen apèl. Ban m antre nou. M se premye nèg ki leve Jezi konsakre antanke ansyen, Simeyon. Simeyon pran pèsonaj la leve l. Li di, Papa mèsi, moun k ap vin sove limanite a mouri. Kounye a pran nèg sou chè a la, malgre l konnen kòman sa ale, gen jèn li konnen ki gen apèl pastè, apot, pwofèt anndan la, li pito bare yo. Jounen jodi a gon pwoblèm relijyon tou wi. Ou gen dwa wè m de Dye la, m kwè nan pannkotis, epi moun nan di konsa l temwen Jewova, li di l advantis, li batis, li pa kwè nan sa yo. Ebyen e pa konsa l ye non frè m. E deprè chak moun kwè nan yon bagay, se tou de Babèl li ye wi. Sa k te pase a Babèl? Nan tou de Babèl, chak moun pale yon lang. Mwen menm m kwè nan santifikasyon, sa di m kwè nan vòlè. Se tou de Babèl. Anndan la, si n ap fè levanjil, nou tout dwe kwè nan yon sèl bagay. M kwè nan Jezi Kris kristifye, ou menm ou dwe kwè nan Jezi Kris kristifye. Afè m kwè nan Jezi ki te mouri, ou menm ou di Jezi pa t janm mouri. M sonje gon nèg ki, yon dam ki gen yon vòs ban m, ki nan ministè kote m ye, li di evanjil sa, tande sa, yon nèg ki pa kwè nan sentsèn. Gen pafwa pèp la kochi e lidè yo kochi pèp la. Se jan w ansenye pèp la levanjil la wi. Misye di konsa wi, si gon tèks ki pale de lavman dè pye, ki pale de sentsèn, pou lidè a vin fè deba avè l. Mwen m pa fè repons, m deja wè se yon tèt pa bon k ap pale. Jezi di, yon moun ki pa bwè san m, ki pa manje kò m, li pa ka gen lavi. Gen pafwa nou bwè san an, nou manje kò a, nou pa gen lavi, se kò n bay li. Mwen m kwè nan sentsèn nan yon sèl vè, ou menm ou kwè nan 40 ti koup e disko w fè. Jezi pran yon sèl koup, li di bwè a ansanm, li sot nan bouch Pyè, li tonbe nan bouch Jan. Jounen jodi a, plis ke w gen 32 dan, fò a gen 5 nan bouch li, ou di w pa bwè nan yon sèl koup avè l, kòd ou pral nan syèl. Plis ke w vwayaje lè w vle, ou vini lè w vle, ou p ap lave pye entèl. M ap vini. E mwen pa konn si m ap tounen isi ankò. M pa konn si m ap tounen isi ankò. Mesye mizisyen yo, si nou pa wè m isit, al mande pou mwen nan lari a. M pa konn si m ap tounen isi ankò, papa, paske preche m vin preche, m pa konn anyen. Preche m vin preche. Sistèm relijyon tèlman bay pwoblèm, vin gon kakofoni. Mwen menm m kwè nan sentsèn nan, m kwè nan sentsèn. On sèl koup. E lavman dè pye la pou la. Ou tande gen legliz ki bay sentsèn nan chak 1 an. Sa se m te kapab di w, ou pa konn nan moman rara andeyò, lè w al andeyò, tout timoun ki te nan lavil tonbe al andeyò, epi gon manje ki fèt nan moman rara, manje a pi gra. Sa vle di manje sa fèt chak 1 an. E tout moun la yo fè manje a gra. Men kon rara fini, pa gen anyen. Tout jounen ti fenil k ap bouri. Kite rara rive kounye a, tout gran kreyè nèt al andeyò. Kounye a lè w rive andeyò, kalalou ogmante, pwa ogmante. Sa se yon lòt manje. Konsa m wè nèg yo ap fè nan legliz la wi. Sentsèn chak 1 an. Kote bagay sa soti sentsèn chak 1 an sa? Bon, okontrè, si legliz ap fè Bib, aswè a nou ta sipoze bay sentsèn la wi. Bib la di se chak lè nou reyini. Jounen jodi a nou gen tan pou n fè kou nan tout peyi a, nou pa gen tan pou n pran swen pèp Bondye. Nou gen tan pou n aprann tout metye. E m te di sa yè swa, gen nèg ki tèlman gen tan pou met konesans nan tèt li, lè l mouri yo konn di nèg sa se yon gran filozòf, men l pa gen tan pou l fè levanjil. Mesye, Pòl di, Le jou où m aksepte Jezi, mwen konsidere tout konesans mwen tankou fatra. Gen nèg se vre, m pa gen pwoblèm ou ka pote non konesans, men d'une manière spirituelle, zewo. Epi tou yon nèg pa gen anyen latè sou li men l gen Bondye a. Bondye w la inik. Otè a di Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. E li se li ki fòs mwen tou lè jou mwen ta tonbe san li. Depi w san Jezi frè m, kafou kou lama. Èske legliz avè m? Èske legliz ap tande papa? Kale zòrèy ou tande m, m pa konn si ap envite m. Kale zòrèy ou pou tou tande m. Se soti kote ou ye a, jou Senyè a pa lwen. Mwen te di sistèm relijyon sa tèlman bay pwoblèm, nèg la di nou menm kwè nan bwa nanm. Lòt la di m kwè nan Temwen Jewova. Epi si tout moun sa yo te kwè nan menm bagay, Ayiti t ap gentan gon revèy. Si tout moun te kwè nan menm bagay, jounen jodi a la, on moun ki avèg t ap rantre depi nan pòt legliz la, li t ap di anmwe, m wè. Men jounen jodi a nou divize. Gen gran diferans ant reyini e ini. Nou ka reyini, nou pa ini. Pa egzanp la, Egzanp, nou tout chita la. Mande konbyen moun ki pa byen a lòt la. W ap jwenn ki bò 60. Sa vle di la nou reyini, nou pa ini. Sa vle di, moun ki reyini pa ini, pa ka al nan syèl. E m pral di yon bagay la mesye ki trè pwisan. Fò ini avan pou reyini. Woy, legliz la pa konprann verite sa. Kisa m di la? Fò ini avan pou reyini. Si w pa ini, ou pa ka reyini. Fò ini avan pou reyini. Jounen jodi a nou chita nou fè gwo fann nan legliz la. Len pa byen a lòt. Len pa di lòt bonjou. Ka dimanch bonè se sèn nan, premye moun ki ranpli se ou. Èske n ap tande m aswè a? Nou tout di n ap tann Jezi, men ki vin mennen pou Jezi a? Tande! Tande! Sa ki levanjil la anpil nan menm, menm pa. Levanjil la anpil nan menm, levanjil la anpil nan menm. Nou chita, se vre, nou tout la gon koulè rad diferan sou nou. Pa egzanp la, mwen menm m gon vès e ble tikwaz, se pa vre? Pastè Harold gen yon woz e nwa sou li, pa vre? Ou menm ou gon lòt sou ou. Mwen gon gwoup la ki gon jòn sou li, pa vre? Nou chak gon koulè la diferan. De menm tou, lè nou nan divizyon, nou chak pale yon lang. Lè len pa renmen lòt, len kritike lòt. Lè len pa renmen lòt, maladi entèl pa regade m. Sezaryèn entèl pa regade m. Pa ka manje entèl pa regade m. Pa ka al lekòl se entèl pa ka regade m. Amèn wi. Pa ka al nan inivèsite entèl pa regade m. Epi nan a nivo, si n te ini vre, w ap wè entèl pa ka al lekòl, nou ta met tèt ansanm pou n te voye l lekòl. Si n te ini vre, entèl pa ka manje, nou ta ba l manje. Si n te ini vre, entèl pa ka vin merite tèt rad, nou ta ba l rad. Jounen jodi a, nou tèlman pa ini, ou fin bay se yon rad, tout legliz la konnen w te ba l rad. Amèn legliz la, amèn legliz la. Ou fin manje a se entèl, tout legliz la konnen entèl manje avè w. pè manje nan men moun. Se paske legliz pa legliz. Si legliz te legliz, menm si je m te fèmen, yo te di se entèl ki t ap met manje nan bouch mwen, m pa t ap gen dout. Jounen jodi a, je w mèt fèmen, gen de moun ki apwoche pre w, ou oblije kale je w. Paske se yon malfektè, se yon makanda. Nou tout di n ap tann Jezi. Kòman vi a ye? Nou tout di n ap tann Jezi. Kòman relasyon an ye? W ap wè moun nan di, mwen mache nan tèl legliz, legliz mwen kwè nan tèl bagay. Lòt la di mache nan tèl legliz, pa m nan kwè nan tèl bagay. Mwen menm, m mache nan evanjelik lè vrè kwayan. Nou kwè nan sentsèn, on sèl kou, lavman dè pye. Nou kwè nan 5 don ministeryèl. Al nan lòt legliz, y ap di yo pa kwè nan sa. Gen nèg ki di, don sa yo se bagay ansyen testaman. Efezyen 4 vèsè 11. Il a donné, kisa? Nan kisa? Les uns kisa? Kòm apot premyeman. Jounen jodi a w vin yon kote bagay mwen pa konn sa. Bagay sa se pa ansyen testaman. Kan mesye, aprè la rezireksyon de Jezi, Jezi moute, o aprè la Pantkot la, Jezi al devan Papa l. Jezi di, Papa, m te di Pyè, tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Li di, legliz pa ka bati konsa. Li di, Papa, voye yon apot pou konstwi, voye yon pwofèt pou pale, voye yon evanjelis pou rasanble, voye yon pastè pou pran swen, voye yon doktè pou netwaye. Si se pa sa, pa gen legliz. Èske n tande sa m di a, mes bien-aimés? Lapè Bondye avè w wi. Li di, Papa, m fòme legliz la, men legliz la poko gen lidè. Li di, Papa, kòman ou ka ede m a sa? Papa di, men piske w te dakò mouri pou mwen, pou pote lòm ban m, sa w mande a se sa m ap ba w. Jezi kòmanse ekri tou sa l bezwen. Premye sa l konstwi, li konstwi baz legliz la, ki se lidè legliz la. Premye sa l mande, li mande tèt legliz la. Premye tèt, li soulinye apot, dezyèm, pwofèt, twazyèm, evanjelis, katriyèm, pastè, senkyèm. Jounen jodi a, nèg la gen 50 an la, malgre l sou baton, li di non l pap mouri. Li pito ap bwè alaou chak 4 è di maten pou jere lestomak li, ou ale. Kisa apèl fè, mes bien-aimés? Lè w nan apèl Bondye, tande mes bien-aimés, lè w nan apèl Bondye, apèl konstwi apèl. Kisa m di la? Apèl konstwi apèl. Pa egzanp, m te gentan nan apèl la, epi pandan Bondye t ap itilize m lan, epi gon pepinyè m ap fè. Lejou pou m tonbe m pa ka pale, pepinyè a pran parèt. Apèl konstwi apèl. Apèl fè apèl. Oh, legliz la pa konprann non mesye. Kisa m di la? Apèl fè apèl. Jounen jodi a mesye, si se Pyè, Pòl, Etyèn ki t ap dirije Primitiv, epi yo men yo fin mouri la, pa t ap janm gen legliz nan peyi a. Pandan Pòl fin ale, gen nèg k ap pran relèv, gen nèg k ap pran dimansyon, jiskaske levanjil la rive jwenn nou. Jounen jodi a, Bib la nwa sou blan, nou pa kwè nan li. Depi yon nèg pa kwè nan lapawòl, li pa t janm kwè. Lapawòl se Bondye menm. Èske egzakte sa m di a? Jounen jodi a nou kwè nan vwale tèt. Gad nan pifò asanble a wè se tèt yo vwale la. Yo di yo menm jèn fi yo ye, yo pa granmoun. Yo pa vwale tèt yo non. Se jèn demwazèl yo. E, m ap di w bagay. M ap di w bagay legliz la. Bib la di nan 1 Korentyen 11, se pou tout fanm vwale tèt. Depi w se fanm ou pa flanman, depi w vin a vwale tèt ou. Gen moun paske se demwazèl li ye, li di wi, tout jounen ap chante se tèt mare nou ye. M ap di w tèt mare a gon sekrè ladan l. Gen de tèt ki mare, poud pa ka travèse tèt sa. Amèn legliz la. Tèt mare a gon sekrè. Di moun bò kote w la tèt mare a gon sekrè ladan l. Di l sa, di sa pou mwen non. M make wè moun sa yo di tèt mare a gon sekrè. Tèt mare a gon sekrè. Tèt mare a gon sekrè. Hey, m ap di w bagay. Gen de jan w abiye, w ap vin legliz la, ou tou pwouve se yon limena w ye. Amèn. Mesye, mesye, ban m di w bagay. M va montre w. Gen de jan w abiye, ou kenbe yon bib nan men w, ou kenbe yon chan nan men w, Epi w ap vini kòrèkteman, an verite. Men frekan pou yon jèn gason ta frekan pou l ta di, ey, jòdi, viens que je te parle. Frekan pou l ta frekan. Sa fè sa, paske konpòtman w pa pwouve sa. Men gen de jan w ye, an verite, w ap wè menm payen sa. Malgre ou bèl se vre, ou gen bèl koulè se vre, payen ap mache avè w, epi l ap manyen bò kòt ou, l ap mache avè w, l ap manyen zòrèy ou, paske konpòtman w pa tou sanble yon moun legliz. Mesye, m kwè nan tèt mare. Mwen m kwè nan tèt mare. Gen de jan w ye, ou tou pwouve men ki tip de moun ou ye. Gen de jan w ye, ou tou di men kiyès ou ye. Wè jan m ye la, frekan pou yon nèg ta frekan pou l ta di m bandi. Konpòtman m pa montre m se yon bandi. Konpòtman m montre se yon òm de Dye. E m pa t bezwen di yon moun m te evanjelis pou l konn se evanjelis m ye. Paske se pa bouch ki pale, men se sa k anndan w lan k soti. Pòl di, peyi wa ki nan syèl la, se pa yon kesyon de pale anpil, men se aksyon. W ap tou legliz, tout ou tande m wi, men se sèvant Bondye m ye, m nan sal de klas lan, m ap chante kantik, alelouya, mwen jwenn Jezi, gen lontan nan mwen chèche l, Jezi satisfè tout kè m, se pa san li mwen radòt, e pa yon kesyon de sa dènye tan, se parèt sa w ye a, ou vòlè parèt kòm vòlè, ou kretyen parèt kòm kretyen. Tout jounen n ap pase ti bagay nan bouch nou pou yo ka di se kretyen nou ye. Kretyen pa di nan, se pa nan bouch non kretyen, se aksyon. E pa yon kesyon de jan mache, se kretyen m ye, voye dèyè isi, se kretyen, voye isi, non. Konpòtman m gentan pwouve m se yon kretyen. Kòman m abòde moun gentan pwouve m se yon kretyèn. Aprè yo di mesye mande avèk tout mesye k ap dirije legliz la, egzije pèp la vwale tèt yo. Bib la di lè ap antre nan asanble a fò nou vwale tèt nou. Ey, m ap di w yon bagay, demwazèl pa pral nan syèl, se sèvant Bondye ki pral nan syèl. Limina pa pral nan syèl. Se moun jènjan Bib pa pral nan syèl. Se moun ki gen la crainte de Dieu. Paske w gen yon bèl ti koulè, ou atire jèn gason sou ou, ou depi w vin la, ou pa vwale tèt ou pa fè anyen. Ka mande moun nan ki tèt ki pa vwale a. Fè fè montre tèt la pou wè. Yo tou pa penyen yo vwale vwale. Èske legliz ap tande sa m di a? Mwen menm, m kwè nan sen an, kòrèkteman abiye daprè 1 Timote 2 vèsè 9, 1 2 sa m kwè nan sa. W ap wè, bon, mesye, m pa konn si m ap mal pale, w ap wè majorite batis pa kwè nan sa. Mwen menm m kwè nan sa. M kwè la aktyèlman, m pa ka met zanno, m pa ka met chèn, m pa ka met anyen. W ap wè, m pa di batis isi a non. M pa di batis isi a souple. Men m di majorite batis pa kwè nan sa. Ok, lè yo santi yo bèl se lè yo gen yon gwo chèn nan kou yo. Yo gen yon gwo bagay, yon gwo bagay ki tonbe sou epòl yo nan zòrèy yo. Kounye jounen jodi a la, moun nan di l kretyen, sè l la pral fè foto avè l, sè l la mete yon zanno bat la l, li menm li gen youn bat la l. Pa gen okenn diferans. Manman, ou mèt al jwe bòlèt tande. Ou mèt ale lekòl gen nan lari a. Paske si pa gen diferans, nou pyès pa sanble a Jezi. Mwen dwe kanpe avèk yon payen. Lè y ap vin fè diferans, yo dwe di men òm de Dye a, men payen an. Si l pa ka konsa, m pa t janm kretyen. E soti kote w ye a, e sa ou wè vin tou la ou. Jèn fi anndan legliz la, l ap pran sentsèn, li di w l renmen. Mande kilè l ap fiyanse, li di w l pa konnen. Li fè 5 an nan fiyanse, ou mèt te tou plase. Jèn fi a gen tout tan l chita la. Li prezante mennaj li devan pastè a, se byen. Ou prezante l, e pa vre legliz? Amèn. Ou prezante mennaj ou, e pa vre? Pas di, enben se entèl ou prezante m li. Kilè w ap prezante a paran w pou nou fiyanse? Pastè, mwen poko konnen. M poko konnen. Enben si w poko konnen, ou pa ka renmen. Moun legliz pa fèt renmen met la. E m ap di w sekrè gen nan ki renmen met la. Gen de fanm ou fin di je t'aime. E sou ti de on je t'aime, onzyèm mwa 2022, se yon je t'aime frèch li ye. W ap fè nwit ou p ap dòmi nan kabann. Je t'aime sa se yon je t'aime fen dane. M pa gon moun avè m. Je t'aime nan pot fwi. M pa gon moun avè m. M pa gon moun avè m, mesye. Mesye, m pa gon moun avè m. Je t'aime nan pot fwi. Kounye a, lè w fin di moun sa je t'aime, ou prezante l devan paran. Gen pafwa moun nan menm renmen paran l pa konnen. Epi tout jounen w tande l sou plas, li atire naj li, jan ou di l la, l ap flannen, l al bwè ti krèm ansanm, legliz ap fonksyone, y al nan bwè krèm ansanm. M pa konn si se Lemovat, m pa konn ki krèm non mesye, m pa konn si se 7 mirak, y al bwè ti krèm ansanm. Kounye a, pandan y ap bwè krèm nan ansanm, yo poko fiyanse, men dan la men. Men kenbe men lòt, epi w tande y ap antre nan yon restoran ansanm. Len ap mete ti moso vyann nan bouch lòt. Men kòman sa rele? Kretyen oubyen? Trè byen, kreten. Ou tande? Pa gen fiyansay ki fèt. E menm si w ta fiyanse, gen pozisyon ki pa pou w a fiyanse w. On moun pa ka di l fin fiyanse yon jèn gason, tout nevè diswa, dizè l ap kot sa, l ap sot kay jèn gason an. Tande byen byeneme, tout paran gentan sou dezyèm somèy, li nevè, ou tande l al kay fiyanse a, epi fiyanse a chita sou pye l. Lapè Bondye avè w. Fiyanse a chita sou pye l, manman menm ap anfle, l ap travèse Jeriko pou l al nan lòt peyi. Li menm, li ret la kote l ye a. Li ret an Babilòn. Manman ap bat pou l kraze Jeriko pou l pase. Li menm, li ret an Babilòn la. Ou tande? Li fiyanse, se kòmsi se plase l te plase. Tout jou nou tande pral fè foto. Li anbrase lòt. Mesye, èske se nan yon dènye tan k mande sa? Pòl di, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. E gen bagay, mesye, mesye antre nan lemonn, yo pa pou legliz la. Mesye, m gon frè m ki se yon payen k ap pale avè m, misye Pòtoprens. Epi m wè mesye, misye mete sou stati m, yè pandan m sot sou lamontay, e m ap li stati misye. Ou konn sa misye mete? Misye di bò lakay li a, gon zen. Pastè a kouche madan ougan. M di, pa vre monchè bay. Konsa m di, m pa vre. Misye pete on kout ri. Epi misye di, frè, majorite pastè yo pa onèt non. M te di wè kote mwen te nan zòn nan, m konnen gen pastè k ap fè voksal la wi. M di may, wè mwen menm, kòm m pa pastè m se yon evanjelis. M ap batay pou m fè levanjil. Ou konn sa misye di m etanke payen? Misye di, yon frè legliz oubyen yon pastè k ap kouche fi. Ou gen 80 pousan moun, menm si w pale de Jezi, p ap kwè nan ou. Epi lè m di may, mwen menm m ap batay bò kote pa m. Men si tout nèg pa ta onèt, mwen menm m vle onèt, lè yo wè m pou wè lavi Jezi nan mwen. Ou konn sa misye fè m? Misye ban m yon pwanye de men. Tankou nan telefòn nan gon sistèm, si moun ap ba w lamen, li ka klike l voye ba w. Misye di kenbe la frè. On payen wi. Misye di kenbe la frè. Mwen premye pitit. Misye se twazyèm. Misye di kenbe la frè. Jounen jodi a, menm li menm la, kote li a la, li ta tande malgre levanjil m ap fè voksal, m ap antere l nan tenèb pi mal. La di men mwen frè m nan k te evanjelis, l ap kouche fi, ki egzanp li ban m? E m ap di w yon bagay, nan fanmi w soti a, manman w gen 5 timoun, ou se premye, ou asepte Jezi. Eskize. Ou imedyatman ou asepte Jezi, ou dwe fè diferans pou tout lòt 4 yo wi. Si lòt 4 yo bezwen konsèy, yo sipoze rele w pou yo di sè m nan ban m yon konsèy, m gen yon jèn gason k ap plede drive m, m vle sot nan sa m ye a, kòman w ka ede m? Kounye a ou menm tou, malgre w anndan an, ou nan menm sitiyasyon avè l, drive nan drive. Kounye a kisa w ka di sè sa la? Alelouya! Kisa w ka di sè sa la? Li nan drive, ou nan drive. Epi pawòl la di on dòd se kona, se sa w gen w bay. On nèg ki pa dan lasentete, li pa ka preche lasentete. Jounen jodi a gon aparans anndan, nèg la mèt gen 5 fanm, premye moun k ap di moun kite peche a se li. Nan Matye 7, Jezi di, avan w retire ti pay ki nan je frè w la, retire gwo bout bwa nan je w. Avan m preche moun dwat, m oblije dwat dabò. Jezi di, premye kote pou m temwen an Jerizalèm. Avan m di se entèl. Al pwòp, mwen menm m dwe gentan pwòp. Tankou mwen menm la, m di m evanjelis, si w bezwen konfime m evanjelis, Bondye rele m, m òdone m nan ministè, al mande m nan ministè kote m ye. Y ap di w evanjelis Sodley men ni, men ni, men ni, se yon jèn gason, se yon nèg k ap bat anpil. L ap di w monchè se yon nèg, li pa ka tande pale de peche nan zòrèy li. E se yon nèg tou, si se yon kalòt pou l ba w, l ap ba w kalòt pou w fè levanjil. Y ap di sa. Men yo pa di evanjelis sa te pran yon jèn fi, malgre gen madanm li, epi l ap pran randevou otèl avè l. Kounye a w tande pou fidèl pastè a fèt li, kisa pastè a ofri l? On wonm. Fèt fidèl pastè a, kisa l ofri l? L al nan makèt la avè l, mezi ti kilòt woz yo, l achte tout nèt ba li. Ki kado pastè a oubyen frè legliz la bezwen ofri l? Ann ale nan Dekamewoun. Kote w ale w wè jèn fi ap benyen, bout bagay sou yo. Epi lè w gade wè frè a, prezidan jenès la, men dan la men, men madanm nan ap soufri sou kabann nan. Depi lè l t ap marye legliz la, l te di madanm nan, je t'aime de tout mon cœur. Madanm nan pa janm jwenn bagay sa a. Epi tout jounen sou telefòn, l ap di sè a, je t'aime, je t'aime beaucoup, je t'aime toujours, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Kanmenm madanm nan ap soufri poutèt li pa ba l afeksyon. Ka yo kite madanm yo lakay, mezi sè legliz yo se bebe yo. Ou wè lanbi bon? Èske w wè gen jèvè? Ou wè daypè nan dèyè l? Moun ki bebe w se madanm ou. Lè w gon tèt fè mal, li ka mete pye w nan pye sou pye l pou l mete yon alawout nan bouch ou. Sa se bebe w. Men jan fi a la sè de li ki tounen bebe mon kè. Kè kisa? Tout lòm posede yon sèl kè. Le jou boul rache w tou mouri. Avi pa moun fo kè la. Se soti kote w ye a. Paske depi se sa w fè, ou pap ka sove. Nan Matye chapit 25, yo pale de legliz lokal la, 10 vyèj, gen senk fòl, senk saj. Mentenan, nan senk fòl, senk saj, nan tout ka la, nou se legliz lokal. Pandan nou reyini konsa, si Bondye ta ouvè zye nou, Bondye fikse nou sou kèk saj la, ou ka wè twa. Tout nèg se fòl. Pandansetan, menm Bib ki nan men saj la, l nan men l tou. Menm koup y ap bwè ansanm nan, yo tonbe nan menm bouch. Epi pami nou, nou pi fò se fòl. Nan sistèm legliz la, 10 vyèj sa, senk saj sa, e pa ti dega non li ye. Moun nan konn avè w la, epi menm si y ap chante la, adorasyon pa travèse li. Nanm li pa souke menm. Moun ap chante ak tout feblès. Di priye, moun nan pa ka fè yon bon minit priye, men lè l kage sou do la, men sou feyton, li konn tout nèt. Ka majorite feyton ou gade, se feyton kote moun ap fè lanmou. Lanmou depi nan douch, antre nan chanm a kouche. Tout jounen se feyton. Lespri yo sal. Ou wè nou tèlman ap mennen yon vye vi bèt. Nenpòt kouche nou kouche nou dòmi, nou wè menm demon ap vin satisfè nou. Nou gen enfeksyon pa fòs. Majorite moun legliz ap mouri a enfeksyon la wi. Se dyab ki ba yo l. Fim yap gade a pa fim levanjil. Avè wi, gen moun ki di wi, legliz tout preche espirityèl, ebyen èske pa gen sosyal tou? Avan w bezwen sosyal la, gade kontwole pousantaj espirityèl ou a kòman w ye. Avan w bezwen pou y ale pou w antre nan sosyal avè w, balanse vi espirityèl ou konbyen pousantaj ou ye. Gen pafwa w bezwen pou yo antre avè w wi, legliz al fè yon ti jounen, legliz al fè yon ti kan. Epi ou menm, lè w gade vi w, pandan w nan kan, si twonpèt la sone w tou rete nan kan. Wi frè m. Mete ti short sou yo, ti bikini, maykimi sou yo. Nou pa konn bagay yo, mwen m ap pale, preche m ap preche. Epi w tande, epi vanyan entèl menm kote l bò kanpe bò lanmè a, epi l wè kriminèl sa k ap vini, yon bout sòt sou li byen sere l, ki nan nivo l. Epi vanyan entèl menm gentan sou kat pye militè. Lapè Bondye avè w. Tout moun k ap fè foli san anyen, se yon foli an ven. Ou oblije fè tout sa k depann de ou pou retire tèt ou kote w ye a. Fè tout sa k depann de ou kote w chita a. Ou konn wè moun nan konn anndan legliz la, li pa met alonj epi l ap penyen vwazin nan avèk alonj. Sa Jezi di? Jezi di, tou sa w ta renmen pou tèt ou, renmen l pou frè w la. Jounen jodi a, nou pa met pantalon. N ap vann chouk pantalon. Pantalon di konsa, kòman w di pantalon sa yo ankò? San fouk. Nou di m legliz, nou pa vann pantalon san fouk. Nou pa met pantalon san fouk. Epi nou menm, n ap vann pantalon san fouk. E m ap di sa, w ap wè nan tan an, lè w tande gen kanaval, moun legliz plis vann san fouk. Paske w konnen nan moman se sa k ap vann. Gen son bagay dèyè manje sa a, l ap mete nou a la pèdisyon. Pòl di les aliments sont pour le ventre et le ventre kisa? Pour les aliments. Dieu détruira les comme les autres. Menm manje sa k fè w pa ka fè levanjil la, menm manje sa k ap mete w nan kouri. Poutèt manman w imilye w, ou legliz la byen pwòp, w ap fè levanjil. Epi poutèt yon plat spaghetti 60 dola, ou bay vijinite w. Ka otè a di, mwen pito gen Jezi pase tout bagay. Ke lemonn! E poutèt sa, mesye, dènye tan an, e pa tout moun ki pote tèt ou ba l pou priye pou li, pou w met men sou li. Gen sa k rele kidam, ki vle di tretman de lam. Al chita moun nan pou trete nanm li. Al mande konbyen gason l pase nan tan pase l. Gen moun al anndan la, sa fè l pa ka fè levanjil, se jan l te kòmanse vil nan lemond la. Li te kòmanse vil pa 1 gason, pa 2 gason, pa 3 gason, pa 4 gason. Kounye a, lè l vin levanjil, pa kouri pran nouvèl, fè tankou l ap pran pou w kouri batize l. Fò w chase mezi dyab sot nan tèt li a. Depi dyab yo pa chase, e kounye a sa majorite legliz batis antrave. Sa k fè sa? Yo pa kwè nan konba espirityèl. Yo pa kwè nan tonbe dyab. Paske, mesye, lonjevite nan lemonn, de 12 an a 24 an l ap pase gason. E pa ti dyab non posede l. Kounye a lè moun sa vini, moun nan di pastè, mwen menm, m bezwen batize, men pastè di, pawòl la di, depi w kwè, ou oblije batize. Epi pastè a pran san fòmasyon. Ou tande? Li pran, li pran l al batize l. Moun nan ka kwè sèt, se vre l kwè, men gon preparasyon bezwen fèt pou vini. Se sa frè m. Se sa frè m. Ou tande mè byeneme? Bib la di imedyatman moun nan kwè. Se vre, Bib la di depi moun nan kwè, batize l nan batèm. Men pou tan n ap viv la la, gen moun ki oblije chita pou fòme. Ey, mesye, n ap viv nan yon tan kote moun nan pa pè mennen 3 gason. N ap viv nan yon tan kote moun nan pa pè mennen 4 gason. Lè l vin aksepte Jezi, nan menm jou l aksepte a pou l kouri batize l. Non, kote dyab ki te nan tèt li yo? Kote zili ki te posede l yo? Kote anba yo? Kot frè yo? Amèn legliz la! Kote ki atakaba? Ey, ay, ey, ay, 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 ay. Amèn. Kote dyab ki anndan l yo? Kote dyab ki posede l yo? Dyab ki ta fè mennen 4 gason yo? Dyab ki ta fè mennen 5 gason yo? Mesye, m ap di w yon bagay. M pa konn aprè predikasyon sa a si m ap mouri, men menm si m mouri, m pale laverite. M pale laverite. M pale laverite. Laverite pou senti. Hey, katakaba. Laverite pou senti. Laverite pou senti. Jezi di konsa, tout moun ki prepare pou mwen, m ap prepare devan Papa pou li. Laverite pou senti. Legliz la rele laverite. Mesye, m te gen levanjil la anpil nan men m. E pa tout moun k ap dakò non legliz la. E pa tout moun k ap dakò. Tande byen, mè byeneme. Men sa Pòl di. Pòl di konsa, pran tout zam Bondye yo, mete sou nou. Premye zam Pòl mande, laverite pou senti. Laverite pou senti. Laverite. Otakala. Premye zam Pòl mande, kisa li ye? Laverite. Mesye, yon Jaki te nan lemond, li pa pè mennen tit gason dèyè l. Kounye a la, pou l batize, pou l konvèti aswè a, menm aswè a m kouri batize l. Sa legliz li ye. Men si n ap fè legliz, ann fè legliz. Si n ap preche levanjil, ann preche levanjil. Mesye, yon jèn fi ka mennen 10 gason. E pa pi gwo dyab nan k posede l. E pou lè sa, legliz nou gen de nos jours yo, se majorite jenès la nan lesbyèn. Pa gen konba espirityèl ki fèt. Legliz la tonbe nan lesbyèn. Jèn gason met nan koral, li masisi, pa ke yo pa fè konba espirityèl pou li. Mesye, prepare nou mesye. M pa konn aprè predikasyon sa si m ap mouri, men prepare. Men si m mouri, pale levanjil. Men si m mouri, pale levanjil. Legliz la, chita pou tande levanjil. Chita pou tande levanjil. Chita pou tande levanjil. Tande byen, mè byeneme. Tande byen. Majorite legliz nan peyi a nan kouri. Sa k fè yo nan kouri? Lè Bondye rele 5 don yo, li rele pou yo pèfeksyone. Apot la dwe kwè nan konba espirityèl. Evanjelis la dwe kwè l. Pastè a dwe kwè l. Amèn. Pwofèt la dwe kwè l. Doktè a dwe kwè l. Amèn legliz la. Doktè a la pou l ansenye. Kisa doktè ansenye? Doktè a di jèn fi, kote w ye a, ou bezwen transfòme. Amèn. Pastè a di jèn fi, ou mèt pran tèt ou. Depi w kenbe tèt ou, Bondye ka leve w. Sa a se mesaj pastè. Èske n tande mwen byeneme? Bib la di moun ki kwè a, se pou l batize. Men byen byeneme, Bib la nou p ap janm ka fin itilize l. Èske n ka chita nan kwè a sèlman? Se vre Bib la di moun ki kwè. Èske moun nan ka fin kwè se vre. Men sa pa vle di pou l pa chita pou yo fè tretman pou li. E m ap di w bagay mesye, yon jèn fi ki te nan lemonn, li t ap li kite gason, l al pran fanm parèy li pou l fonksyone. Depi l vin legliz la, yo pa chita nan sèl de m avè l pou yo transfòme l, malgre l anndan legliz la. Si jenès la gen 100 moun, 100 jèn ladan l, on sèl k ap fè levanjil, l ap gate 99 fanm a lesbyèn. Paske l posede, paske l pa libere, paske dyab la anndan l toujou. Mesye, m ap di nou yon bagay. Lè m te nan lemond, m te konn danse rara. Manman m te konn joure m, m bay manman m repons. Men lè m vin nan levanjil, levanjil mete m chita pou l fòme m. Frekan pou m ta frekan pou m ta joure manman m. Yon jèn fi te konn joure manman l, li asepte Jezi, li kontinye joure manman l, se paske l pa libere. Li pa libere. Amen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses. Oh! Voici toutes choses. Voici toutes choses. Voici toutes choses. Voici toutes choses. Voici tout. Tande mesye, mesye tande, mesye levanjil, men sa Bib la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues. 5 an batèm, kot devni nouvèl la? Mesye, lè Bib la di si quelqu'un est en Christ, est en Christ. Est en Christ. Tande byen. Lè Bib la di sa, lè l di si quelqu'un est en Christ, men sa Bib di, men sa Bib ansenye. Lè w te nan lemonn, ou vin aksepte Jezi, levanjil oblije mete w chita. Paske nèg nan lemonn ki te konn mennen vi l vle, lè jou pou l vin nan levanjil, levanjil la pa yon gagè li ye tout moun ka vin jan l vle non. Nou tout pran legliz pou bank bòlèt. Men Maza gen prensip. Men Kata la, gon chanpyona, gon koup di mond k ap fèt mondyal la. Pa gen prensip Kata pa mete. Alevwa pou legliz. On koup di mond mondyal k ap fèt la. Daprè fòmasyon m mennen, yo di Kata bay lòd. Peyi Kata di, men mabou sòt, madivin pa ka antre nan tèritwa, nan stad la. Tande wi men se yon peyi. On peyi. Jezi on peyi. On peyi. Li di madivin pa ka antre sou stad la masisi. Yo di w ka toujou nan deyò a, lakou tanp la, lakou stad la, men anndan pa kapab. Yo di menm yon bous sòt moun yo pa ka chofe ekip la. Epi anndan legliz, moun nan vini li fè sa l vle. Anndan legliz, li mache jan l vle. Anndan legliz, li pran sa l vle. Li pran gason lendi, li kite l madi. Li kite l madi, pran mèkredi. Sa w ye, manman poul ou ye? Manman poul ou ye? Ou legliz ou fin pran yon gason, ou kite l demen ou pran youn nan. Kounye a de 24 an a 27 an, se pran gason kite gason, sa se yon vi bèt w ap mennen. Yon vi sal, yon vi povrete. Se pou legliz pran konsyans. Jounen jodi a, n ap pale prezidan mal, n ap pale premye minis mal. Kisa nou fè? Ki vi nou mennen? Vi pitit premye minis la mennen an, se li mennen tou. Ki diferans nou fè? Pale mon fils. Se yon bagay legliz. Ki diferans nou fè? Jounen jodi a, pitit pastè a menm jan avèk pitit bòkò a. Pitit bòkò a lesbyèn, pitit pastè a lesbyèn. Pitit pastè a vakabon, pitit bòkò a vakabon. Yo demere nan menm kan. Pa gen diferans. Kot levanjil pa ka preche a la? Men se fin preche l mouri. A Dye swa laglwa. Yes. Ma vie cachée en ki bò? An Jezi. Vi m kache nan Jezi deja. E si legliz te legliz, an verite sa k ap pase nan peyi a la t ap gon repo. Jounen jodi a, legliz tèlman pa legliz, kòman ou ka konprann pou nèg la bandi, li antre anndan legliz la, li vin tire moun ale. Ka mesye, nan te men dòte fwa yo, yo di mesye yo nan prizon, pandan legliz ap lapriyè, yo di chèn prizon kraze. Kot pwisans sa a? Dieu de même, il m'aime encore. Kot pwisans sa a? Kot pwisans sa a? Pòl nan prizon pou laverite. Yo koupe tèt Jan Batis pou laverite. Yo di pandan yo mete Pyè nan prizon. Epi legliz ap adore. Il est une sainte guerre. Il est un combat divin. Entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Yo di pandan nèg yo ap di yon konba rete yon konba. Yo di pòt prizon pete. Jounen jodi a moun nan malad, li mouri nan men nou la, Bondye pa di nou anyen. Kanodin legliz. Moun nan la, men dyab kenbe l, pa gon nèg sou chè a ki ka chase demon. Jounen jodi a nou chase demon a kout kalòt, a kout sentiwon, mare yo de bwa dèyè do, e pa mare pwisans lan. Bib la di, je vous donne le pouvoir pour marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Jounen jodi a n al pran kanpe lwen pou n met anba nen moun, pou n di chase baka. Baka se pwisans ki chase l. Matye 17 vèsè 21, Jezi di gen demon pou n chase pa lapriyè, pa lejin. N ap tann Jezi. Ki vi n ap mennen la? N ap tann Jezi. Kisa n ap antreprann la? N ap di nou tout di, Jezi m ap travay pou nan vwayaj ou. Non, ki vi? Ki modèl ou fè? Kòman ou pale nan zòn nan? Nan sal de klas la, kiyès ou frekante kòm pi bon zanmi w? Nan fakilte a, a kiyès ou renmen? Pitit depi w pa t nan ou mouri. Yes. Ki vi w ap mennen la? Yo di pami 10 vyèj yo, gen senk saj. Senk saj se moun ki t ap prepare. Senk saj, se senk moun ki te prè. E lè w ap viv nan la sanktifikasyon, ou toujou prè. Wè nou senk fòl yo, non sèlman yo gon somèy espirityèl, yo gon somèy fizik. W ap wè senk saj, li gon somèy fizik, li pa gen somèy espirityèl. Sa k fè sa? Paske l te gen gaz an rezèv. Wè lè w nan lasentete, ou fin mennen yon vi jodi a, epi sentete egzije w mennen yon lòt vi pi rèd. Men byeneme, enpòtan, legliz bezwen reflechi. Enpòtan, legliz bezwen rezone. Kisa n dwe fè? Kisa n dwe fè? Jèn fi sanble pye w. Madan marye sanble pye w. Jèn gason sanble pye w. Lidè sanble pye w. Jezi ap tounen. Vle ou pa, Jezi ap tounen. Kit ou vle, kit ou pa vle, kit ou dakò, kit ou pa dakò, Jezi ap tounen. Jezi ap tounen. Jezi ap tounen. Malfektè, Jezi ap tounen. Bòkò, Jezi ap tounen. Jezi ap tounen. Jezi ap tounen. Voici, je viens bientôt. Voici, je viens bientôt. Voici, je viens bientôt.